Bonjour, bonsoir tout fanatik Queen Show. Se toujou yon plezi pou n antre lakay ou avèk bèl emisyon sa yo. Jodi an nou pral resevwa Love Naly, yon aktris ke nou konnen sou non Malia k ap fè anpil bèl travay nan mond sinema e k ap fè anpil pale de li. Jodi an nou pral gen yon konvèsasyon ki pwofon, nou pral pale de tout et de rien. Men avan nou kòmanse, n ap pran yon ti poz pou n salye tout sponsò nou yo ki se, Mon Gou Chanm Chanm, ZX Poly, Entretien 2000, Marcelin Jean Christo, DJ Itchy, Institution Frères Daceus, Info University, Pretty Boss, Mentor Beauty, Mills Beauty Salon. Jan nou wè zong mwen bèl la, si nou bezwen fè l bèl konsa, vini nan Mills Beauty Salon epi l ap ba nou bon sèvis. So, nou pral kòmanse, rete branche, n ap tounen talè. Bonsoir Love Naly, kòman w ye? Bonswa Shella, mwen anfòm. E ou menm? Dakò, mwen trè byen gras a Dye. Se yon plezi pou nou jodi a pou nou resevwa w sou plato Win Show. Se yon plezi pou mwen menm tou, pou mwen ansanm avèk nou. Dakò, m panse ke nou pral pale avèk fanatik yo, paske nou tèlman gen koze pou n depoze atè. Moun sa yo tèlman ap mete m cho, y ap mande m pou Love Naly, Love Naly, pou l pase nan emisyon an e anfen, jodi an, nou resevwa w. Donk, m panse ke yo pral satisfè de konvèsasyon an. Men avan tou, ki vrè non w? Bonsoir tout le monde. Vrè non m se Lovenaly Victor. Ah ok, m panse ke Lovenaly an se te non atis ou. Non, moun yo pa konn non Lovenaly an, yo plis konnen Malia oubyen Manman Lala, oubyen Manman Nandito. Men Malia se non sa ki rive sou piblik lan epi yo e li m tou kenbe. Ah dakò. Men èske w ka fon ti pale nou de ou, di nou kiyès ki Lovenaly? Bon, Lovenaly Victor se yon administratris, mwen te lekòl Unity School of Business. Lovenaly se yon komèsant osi. Lovenaly se yon mè selibatè. E Lovenaly se yon kameraman osi. Lovenaly konn chante. Lovenaly renmen fè manje anpil. M ka di ke Lovenaly se yon kòdon ble nan kwizin. Oh mezanmi Lovenaly ou menm ki gen tout talan sa franchman m sezi oh hey! Apre sa Lovenaly se yon aktris ke tout moun konnen sou non Malia. Dakò. So ou di m ou konn fè manje, ou se administra. Administratris, m te USB. M te dezyèm loreya pwomosyon m nan. Waw! Ou entèlijan. Nan tout bagay ou entèlijan. Mezanmi, men n ap retounen sou kèk bagay men avan tou m ap poze kesyon piblik yo ap tann an premye, sa moun yo plis vle konnen. Kòman ou te fè lanse w ak karyè sinema menm? Bon, kòman m te fè lanse m, kisa ki te plis atire m pou m vin nan sinema, se feyton sa ki te rele Je suis enceinte. M pa kache di w medam sa yo te rive sou mwen, lè m wè y ap jwe Tania, Blondine, Annie. Medam sa yo tèlman jwe byen epi m di m gen talan sa. Avan m te konn fè teyat, m te konn al jwe Sen Maten de Tour nan komedi mizikal. Epi mwen vin di poukwa pa, poukisa m pa lanse m nan sinema, epi m tann lè y ap fè casting, m pase, epi an 2019 mwen antre nan sinema. Bon, se an palan de teyat, se sak fè w renmen bay blag nan fim yo konsa. Mezanmi depi moun yo ap gad feyton yo pa ka pa ri tèlman ou bay blag. Anfen, ou di m konsa, ou te kòmanse ap swiv medam je suis enceinte yo, men èske se nan epòk sa ou te tou antre nan wilmix ou te tou lanse w ak karyè sa? Non. E pa lè m vin ap gad medam yo, e mwen vin gen yon anvi pou sinema, men li pa t posib nan moman pou m te antre nan sinema. Paske yo pa t ap pran moun, apre staff sa vin ale, yo t ap pran nouvo moun, epi mwen tou antre an 2019. Men m fè 1 an sou ban anvan vrèman ke mwen jwe nan Wilmix Production. Ya, sa vle di ke ou kapab gen talan. An menm tan, ou gen talan, ou antre nan yon bagay, men osi fò w gen lafwa. Paske sa ka rive, M pa konnen, malchans pou yo, yo pa t janm pran w. Men Bondye konnen Love Naly t ap vin Love Naly li ye jodi a. Epi, li fè piblik lan wè w. Franchman, ou gen yon talan ki ekstraòdinè. E pami tout sa w sot di m yo la, m panse ke w briyan ladan yo tou. An palan de jan w te kòmanse avèk karyè sinema w, èske w ka di nou ki premye pwojè ou jwe deja? Aprè 1 an poz, m te toujou konn al swiv tounaj, men m pa t janm gen posiblite pou m te jwe paske pwojè yo te konplè. Men premye eksperyans mwen fè nan Remix se te nan Sexologue, yo te ban m jis parèt antanke yon sèvant. Li te ka fè yon 2 epizòd. Men vrèman jwe, mwen kòmanse jwe nan Remix se nan L'insolent, yon pwojè ke mwen te aktris prensipal ladan l, men apati de 9 epizòd padon, li te vin kanpe. Oh, ok. Se L'insolent m ka di ki premye lansman karyè sinema. Karyè sinema w. E se nan pwojè sa tou moun yo te vin kòmanse ap konnen w. Men ki non w te pote ladan l? M pa vrèman raple m non m te pot ladan l non, men sèl sa m konnen, okòmansman piblik la pa t renmen m ditou. Si m t ap koute kòmantè yo, m te ka fòl, m konn kriye. Paske yo konn di, yo, ki bò w jwenn fanm sa, men zo figi l, yo vin mete l nan figi moun la, tou sa, paske yo pa t abitye ansanm avèk mwen vrèman. Men lè yo vin wè talan ke m genyen, yo di konsa, poukwa pa? Li gen talan, ann ankadre l, epi yo pran m a de bra. Men pafwa moun yo kriyèl mezanmi oh! Pou yo. Se sa! Tout sa w ap fè fòk gen kritik, men kounye a la, se ou menm ki pou konnen sa w ap pran. Si moun nan ap kritike w, se ou ki pou konnen si w ap pran kritik lan pou fè yon bagay pozitif oubyen si w ap pran l pou fè yon bagay negatif. Mwen m te pran l pozitif, m di m gen talan, m ap pèse ladan l, e m pèse ladan l, epi gen mali a jounen jodi a. E sa l ye. Paske m kapab di ke gon pakèt wòl ou jwe e nan seri de pwojè, m kapab di se wòl kòmsi malveyan, ou pès ladan yo, e m pa m pap kache di w nan le chemin de la réussite lan, gen anpil moun k ap pale de pwojè sa, k ap pale de ou ladan, e ou kapab wè se yon wòl manbo ou jwe, men a tout sa, malgre ou jwe yon wòl franchman w ap manje timoun, Men, moun yo ankadre w, yo wè ke s on talan ou genyen. Pou mwen, m panse yo t ap krimine w nan kòmantè yo. Franchman, e kòmsi e kòmantè nan Le chemin de la réussite yo diferan pa rapò avèk lòt pwojè ke w jwe yo. Èske w pa remake sa? Wi, mwen remake sa. Bon, mwen, m sezi tou. Paske depi m jwe yon move wòl, moun yo toujou ap kritike, joure, pale anpil. Men kounye a yo vin jis, yo jis pran m kòm mwen, depi m pa nan pwojè a, pwojè a pa bèl, men enpòtan paske m mete chalè, lè yo ban m jwe yon wòl, m antre m ladan l, m bay le meilleur de moi même, epi pou m ka pafè m sou plato a. Dakò. Men pami tout pwojè sa yo ke w jwe, èske ou pa gon prefere ladan yo? Bon, si m t ap chwazi yon pwojè prefere, m t ap ka di se Jeu de correspondance. Poukisa? Paske se jeu de correspondance ki fè moun vin plis konnen m. Ok? E non sa a tou ki tou rete, non Malia ki tou rete, se jeu de correspondance m te jwe ansanm avèk li, li tou rete. Sa vle di, si m t ap pran yon pwojè, se jeu de correspondance li t ap ye. Ok. Dakò. Ou di se jeu de correspondance ki pwojè ki plis atire w. Men, pa kont, kounya m pral mande pou fon ti pale nou de pwojè sa. Paske, yon Love Naly k ap jwe nan yon pwojè, m panse ke l ap l ap briyant nan tout, men piske w gon prefere, fon ti pale nou de wòl ou te jwe ladan l. Dakò. Ki fè m, wòl m te jwe ladan l, se yon wòl yon demwazèl ki anvyez, ki ki gon zanmi l ki gon menaj, epi li pa wè kiyès li renmen, se nèg la l renmen. Pandansetan, li gen nenpòt 5 pitit, li marye, li sove l kite fwaye l pou l antre nan yon je, pou l ka jwenn yon nèg, tandiske li gentan gen vi l deja. E parapò ke nèg la pa renmen l, se demwazèl lan li renmen, li prè, li fè tout bagay pou l kraze relasyon an, men alafen l pa reyisi. Se sa m te ka di an rezime de jeu de correspondance. Bon, m panse ke s on bèl pwojè pa rapò avèk jan w eksplike l la. E m panse tou gen anpil moun ki gade jeu de correspondance, paske toutan y ap pale de feyton sa, y ap di Malia, Malia, Malia. Donk, m panse ke tout sa w di yo se verite. Men pa kont, aprè sinema, ki lòt aktivite w? Aprè sinema, m renmen biznis, m toujou fè biznis. M se yon jan de moun, m pa gon yon preferans, sa vle di m ka fè tout bagay depi l ka rapòte m lajan. Sa vle di kèlkeswa biznis lan m prè pou m fè l. Paske pa gen so metye, se pa paske gen moun k ap swiv ou, ou ap di w pa fè sa, pa fè sa, paske ou fè sinema pou lanmou w gen pou li. Men pou bezwen pèsonèl ou, sinema pa ka reponn ansanm avèk sa pou le moman. Paske ou konnen nan kòmansman, yon bagay l ap toujou difisil pou w fè dekwa, pou, kijan m ka di, pou w antre, dekwa pou w viv. Alò fò w toujou fokis sou yon lòt bagay pou reponn a bezwen w an atandan ke piblik lan plis konnen w epi w ka sinema a vin yon lòt atou. Wi, m panse ke tant ou gen plis bagay k ap mache, m panse ke l ap yon avantaj pou ou an swa. Paske m kapab di nan moman sa yo la, jan peyi sa ye la, si prèske pa gen travay an Ayiti. Donk si yon moun ou pa mete brenn ou deyò, ou pa chèche mete konesans ou, entèlijans ou deyò pou travay, pou kreye, m panse ke ou menm ak pa ladan nou chita menm kote. So, e ou te di m ou chante, men èske ou sòti mizik, tou sa, fon ti pale nou plis. Bon, an m di mwen chante, mwen pa gon karyè vrèman, m pa fè karyè nan sa, m plis fokis sou sinema, men mwen chante nan legliz mwen. Lè m te gon legliz kote mwen pèsevere, m te konn chante nan koral, men apre sa, m pa fè karyè nan mizik. Ok, men ki relijyon? Bon, avan m te ka di, bon, m pase plizyè relijyon. M pase plizyè relijyon, m wè ke se pa relijyon ki enpòtan vrèman, se kwè nan Bondye, priye. M pa gen relijyon pou le moman. M pa kwè m ap gen ankò. M jis kwè nan Bondye, m jis priye. Men relijyon an, m pa fokis sou li. Men èske se pa rapò avèk majorite pastè yo kounya jan y ap fonksyone ki fè sa rive? Non, mwen pa kwè m se yon pastè. M pa kwè ke pou yon moun kretyen oubyen pou yon moun fè levanjil oswa pou yon moun chwazi yon branch nan relijyon an, fòk se gade w ap gade sou sa moun konn fè. Non, ou fè l pou ou, ou pa fè l pou moun, paske le salut est personnel. Ya, m konprann sa. Sa vle di pa akoz de pastè, se jis ke daprè eksperyans ke m fè mwen menm, m jis chwazi priye ke m chwazi fè relijyon, antre nan yon relijyon kèlkonk. Ya, m panse ke tout sa yo li enpòtan nan lavi. Donk n ap pran yon bon ti moman, nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè, ret branche. Nou retounen aprè poz lan, pa bliye nou gen avèk nou aktris Lovenalie sou plato Win Show e nou pral kontinye konvèsasyon an. Donk Lovenalie, nou retounen sou koze yo. Donk m gon kesyon ke m ta renmen poze w. Kijan w konprann sinema? Pou m pli presi nan sa m ap di an, ki nouvote ou ta renmen pote ladan l tou? Bon, kijan m konprann sinema? M konprann sinema se yon endistri ke si an Ayiti yo t ap ankadre l, anpil moun t ap rive lwen ladan l. Ok? Men pa gen yon ankadreman vrèman sou bò ministè de la kilti, pa gen sa. Sa vle di ou fè l jis pou fè l, ou met brenn ou, ou fè depans lan, epi si w jwenn yon pwodiksyon ki jere w pa rapò a sa l jwenn sou YouTube, se byen. Men gen pwodiksyon pa menm peye w menm. Ou jis, kòm si moun nan ap travay benevòl. Ok? M ta renmen tankou pou yo voye je yo gade sektè sa. Epi, m kwè ke mwen menm, m prè pou m lanse m, pou m vin youn nan meyè aktris ayisyèn ki gen. Donk, se youn nan pi gwo rèv ou? Wi, pèse nan sinema, rive lwen. Èske ou konte rete nan endistri sa pou toutan? Non, chak moun gen yon tan pou fè yon pòz. M kwè gen yon jou k ap rive m ap fè yon pòz e pou lòt moun k ap vini yo pran larelèv lan. Se sa m ka di. Donk, men èske pa jan w, èske pa rapò ak jan w ap leve pitit ou, èske si tout fwa ke li ta chwazi pran menm vwa avè w, èske an swa w ap toujou la pou li kòmsi pou gide l, èske w ap ankadre l nan sa l ap fè an? Wi, m panse sa, paske depi timoun nan se sa l vle, se sa l chwazi, m p ap ka stop li, ok? Paske depi w ap eseye stope l, ou pral voye l al fè sa l pa t dwe fè. Alò m kwè si yon timoun ap pran yon chemen ki pozitif, se ede l atenn objektif ke l vle atenn nan. Ya, dakò. M panse ke tout sa w di yo, yo absoliman enpòtan. Men èske ou gen yon modèl anndan sinema? M gen plizyè. M pa fè pèsonalite paske m jis kite l pèsonèl pou le moman. Ok. Donk, ou pa vle reponn fanatik yo kiyès ki modèl ou? Pou jan ou fò la lè w ap jwe wòl yo a. Franchman, m panse ke ou t ap di nou plis. Donk, men kanmenm, n ap reziye nou. E ki konsèy ou kapab pote pou tout jèn ki vle vin yon aktris menm jan avè w? Pèse, depi ou gen anpil pasyans, ou kapab sipòte, alò, kouri dèyè rèv ou, reyalize l, se sa m ka di. Donk, mèsi pou konsèy ou. M panse ke tout sa w di fanatik yo la, yo mete yo an pratik. E konvèsasyon sa ke nou sot fè an la, li vrèman enpòtan nan je anpil moun. Donk, èske w pa gon moun ke w t ap, èske w pa gon moun ke w t ap salye avan nou ale? Wi, m ap salye fanmi m, manmi m, papi m, pitit gason m, m ap salye Onyx Production, tout staff lan, tout aktè, aktris, e m ap salye w tou, mèsi dèske w te envite m nan Win Show jodi an. E m ap salye tout fanatik yo ki pa janm lage m, ki toujou ban m sipò, ki ban m lanmou chak lè yo kwaze m nan lari. Mèsi anpil paske se gras a nou ki ka fè m moun mwen ye jodi an. Ok, m ap salye Liline Toussaint, m ap salye yon mesye ki rele Félix Destin ki se yon bòs. Alò, mèsi bokou, mèsi a tout moun. Bon, m pa site kèlke non pou m pa deranje pèsòn, men m salye tout moun an jeneral. Dakò. Se te yon plezi Lovenaly pou n te resevwa w sou plato Win Show. E m panse yon lòt fwa n ap jwenn ou ankò sou plato an paske se ou pa sèlman aktris, ou plizyè, ou polivalant. So, Medam, mesye, mèsi a ou menm ki te rete branche emisyon sa jiska lafen. M panse ke ou te satisfè de konvèsasyon mwen avèk aktris Lovenaly. Men avan nou ale, n ap pran yon ti poz pou n salye tout sponsò nou yo ki se. Marc Design Prod, Entretien 2000, The Expo-D, Institution Frères Dacérus, Fraud University, The Expo-D, Mel's Beauty Salon, Mentor Beauty, Marcelin Jean Christo, Pretty Boss. So guys, mèsi a ou menm, pa bliye like, kòmante, pataje e abòne ak chanèl la. N ap di w bye bye mèsi e a la prochèn.